Mezanmi kòman nou ye? Jodi a m vin moutre nou e kisa Ayisyen ka fè. Ebyen sa Ayisyen ka fè mennen. Wè tout sa yo n ap gade la, nou wè se vye bout ba tiyo, anpil vye bout plastik, anpil vye dechè ki la. Wè sa yo la, se avèk yo Chili, peyi Chili ap rantre dè milya de dola avèk sa yo la. Pa an wi, pa an, avèk yo Chili ap rantre dè milya de dola. Nan teren kote m kanpe a la, genyen plis ke 5 kawo de tè ki chaje plastik sa ladan l. Se vire tounen machin ap pote vye plastik sou e vin lage sou teren sa a. E se sa ki koz anpil moun Chili ap viv tou wi. Y ap rasanble plastik, ranmase vye plastik yon ekip kote, vye sachè, epi sanble yo pou yo vin vann la a. Ebyen jodi a m vin eksplike nou kisa ke yo fè ansanm avèk bann plastik sa yo ki la, vye bout ba tiyo, vye bout bidon, vye bout doum. W ap wè tout sa yo la. Jodi a m vin eksplike nou kisa ke yo fè ansanm avèk yo. Ebyen, tout kivèt karèt ak tout gode plastik, majorite bagay an plastik yo, ebyen se vye bout ba tiyo sa yo k fè yo tande. Vye bout ba tiyo, vye bout doum ke yo rasanble la e yo k fè l. Bon, m pral yon kote pi lwen ansanm avèk nou. N ap gade fil kouran yo. Plastik ki sou fil kouran yo, sa yo kouvri fil kouran ansanm avèk yo a, ki pèmèt ou pa ka pran kouran. Ebyen, yo fè sa anpil la. Kouvri fil kouran, mete plastik sou yo. Gen anpil peyi Chili genyen relasyon komèsyal ansanm avèk yo. Ebyen, gen anpil plastik, gen anpil kivèt avèk anpil bagay plastik k ap rantre nan peyi sa yo, ebyen se la a ke yo soti. Jan n ap gade la a, nou wè la se pa yon kote ki pwòp. Se yon kote ki ka atire nenpòt vye bèt. Ebyen la a, la a, la vo dè milya de dola chak ane. Kote m ap pale avè nou la a, sa pa yon bagay leta non. Sa se yon bagay prive ke li ye, sa a, sa n ap gade la a. Tout bann plastik sa yo ke n ap gade la a. Sa pa bagay leta non. Bon, m pral yon kote pi lwen ansanm avèk nou ankò. Wè pil dechè sa yo ke n ap gade la ki moute byen wo la, sa ki gen koulè jòn, koulè blan, koulè vè la la. Sa yo. Se vye sachè. Vye sachè. Vye bagay kòmsi plastik. Vye kòmsi m ta byen di w, kòman m ta di sa. Depi se yon bagay ke yo ka boule, li transfòme pa yon gonm. Ebyen, tout vye bagay sa yo ke n ap gade la, se menm yo menm k ap fè yon seri de kivèt. Tout vye sa yo n ap gade la, se yo menm yo transfòme pou fè yon seri de kivèt, galon, vye po fyesta, vye po e lòt bagay ke nou konn ap wè yo, vye po yo konn mete e pwodui anbrate yo. Ebyen, se la ke yo soti. La yo soti. Epi nou menm Ayisyen n ap ranse. N ap ranse. Kòm mwen wè yon seri de jèn an Ayiti la k ap fè gwo efò la avèk dechè plastik. Kòm mwen y ap fè yon pil efò la, m ba yo anpil respè. E m kwè w, depi jèn sa yo konsantre yo kenbe la, m pa kache w. Nèg sa yo ap milyonè sann pa konnen. Paske, gen yon ekip kivèt ke n ap sèvi ansanm avèk yo Ayiti, se nan lòt peyi ke yo soti. Ebyen, se vye dechè plastik sa yo k fè yo. M sot jwenn yon moun ki t ap eksplike m sa talè a la. Menm moul y ap fè yon ekip bagay yo, menm moul sa yo se yo menm ki fè yo, yo menm ki travay yo. Men nou menm an Ayiti, nou menm Ayisyen m konnen se yon pèp ki entèlijan anpil. Mezanmi, met kò nou deyò. Eseye chache yon bagay pou nou fè. Eseye panse, chita, panse pou nou wè. Kisa nou ka, kisa nou ka reyalize? Kisa nou ka pwodui? Sispann fè bòz sou rezo sosyo yo. M ta renmen sou rezo sosyo yo lè n ap fè yon videyo, se pou n di, se pou n di kijan nou reyalize tèl bagay. Se pou n vini avèk, avèk yon ide de devlopman. Se pa sèl rete sou rezo sosyo yo la, epi ap bay manti. Ret nan zen. Se pou n kreye. Chèche yon fason pou n kreye. Paske mwen m garanti nou sa. Nou panse sa yo k la se gouvènman k bay èd? Non, se pa gouvènman k bay èd. Enfòmasyon ke m genyen la, lè emplesa sa, lè emplesa sa te kòmanse, yo te kòmanse an ti bagay raz nèt, ti bagay raz, raz, raz. Yo fè konnen ke moun sa yo te kòmanse se nan chache ti plastik nan lari. Epi, yo vin fè pwòp moul pa yo, y ap fè de bagay ki vrèman enteresan. Ebyen, lè yo kanpe pwòp ti antrepriz yo, avan wè yo rive nan degre sa la, lè yo kanpe pwòp antrepriz yo, kisa yo fè? Y al labank, y al mande prete lajan. Peyi isit, nan Chili, depi w wè nenpòt ti antrepriz ke w genyen, yo gen dwa pa ba w yon gwo sòm lajan labank. Men, nenpòt ti antrepriz ke w genyen, w al fè yon prè, y ap ba w li. Yo gen dwa pa vle lage yon gwo gwo lajan nan men w. Men, avan yo ba w kòb sa a, yo pral konpare ti antrepriz ou fenk fè a avèk kòb ou mande prete a, èske l ap vo l? Èske yo, èske yo kapab ba w li? Ebyen, misye te jwenn yon ti monnen prete labank. Li kòmanse elaji. Ebyen, nan elaji, elaji a, daprè enfòmasyon ke m genyen, misye di konsa, mwen tande ke misye, misye te fin peye ti monnen yo te ba l la pandan 1 an. Apre sa, ak pwòp ti benefis ke l ap antre, ebyen, misye kòmanse elaji empresa. Li elaji, elaji! Enben, men sa l vin ye jounen jodi a la. E pou mwen menm, l ap plis elaji toujou. Paske moun sa yo ap fè twòp bagay ekstraòdinè la. Mezanmi pèp ayisyen, ann chita pou n panse, pou n wè jan n ka kreye. Paske peyi Chili la, li devlope. Se pa, se pa, se pa sèlman se fòs leta ki fè l devlope non. Se plis fòs prive. E menm gouvènman di w si se leta pèp chilyen an t ap tann pou Chili devlope, li pa t ap janm devlope. Ebyen, se men moun ki gen mwayen yo ki met tèt ansanm. Ebyen, yo kreye de bagay pou peyi a devlope. Malgre la, majorite pi gwo antrepriz ki nan peyi a, se lè yo wè moun peyi a kòmanse ap envesti, ebyen lòt lòt etranje vini nan peyi a, yo vin envesti tou. Ebyen, se menm etranje sa yo k ap pran pwodui sa yo la a al nan peyi pa yo. Bagay yo fè avèk plastik sa yo la wi, se menm yo menm k ap bote tout pwodui sa yo ale nan pwòp peyi yo. Wè tout ti plastik nou wè atè a la, tout itil. Nou mèt wè l sal, nou mèt wè l lèd, tout itil la. Men avan tou, pèp ayisyen, se pa sèl nan plastik non, nou ka fè dè zefò. Malgre nou genyen anpil dechè nan peyi nou, se pa sèl la nou ka, nou ka fè dè zefò. Nou menm, nou ka chwazi de bagay ke nou panse ki enposib. Chèche, bon, bon mwen menm m te konnen, bon, jan m konn wè kivèt, jan m konn wè yon seri de bagay plastik, m te panse ke se kèk bagay kòmsi enposib. M te toujou met nan tèt mwen se blan sèlman ki ka fè l. E poutan nou menm Ayisyen, nou gen anpil entèlijans nan tèt nou pou n ta fè plis ke sa blan fè. An! Si yon 10 pousan nan nou la chita nou pou n chèche kòman nou fè yon seri de bagay ke n te panse ki te ki enposib. Si yon 10 pousan chita la pou n panse konsa, peyi Dayiti p ap devlope? Hein? Mezanmi, se pa leta pou n ap tann. Dayè nou wè leta n gen la se yon leta kowonpi. Majorite tout leta, majorite tout tout nèg ki nan pouvwa nan wadèvè peyi a. Depi pèp pa ede yo. Y ap vòlè. Wi, y ap vòlè tout sa ou genyen lakay ou. Wi, menm nou menm ankò, lè y ap vòlè lòt. Men se pèp ki fè peyi. Si se sou kont leta n al lage tout chay yo, y ap vòlè nou tout. Malgre leta sipoze fè travay li tou wi. Se pa leta k fè peyi, se pèp ki fè peyi, m ap di sa ankò. Pa ret tann, pa ret tann leta. Piga nou ret tann leta. Paske yn fwa ke nou pwodwi de bagay lakay nou, se nan pwòp peyi nou leta pa ka mete n cho. Se yon pwodwi ke n fè pou pwòp peyi nou. E si n kòmanse fè sa, gade n ap gade, n ap wè etranje ap gen foli vin envesti lakay nou. Nou menm, pati oksidan fè kwè ke lavi a, tout bagay enposib. Non, pa gen anyen ki enposib sou latè. Piga nou koute vye pati oksidan k ap fè nou panse lavi a enposib. Non! Se pa sa ke l ye. Yo jis ap jwe nan memwa nou pou yo fè nou kwè se yo menm sèl, se yo menm sèl ki ka pote nou sekou pase yo fè nou kwè se yo menm sèl ki ka kreye. Manti. E poutan sa y ap kreye a, Pou nou menm, kote yo pran yo? Yo pran, yo pran kòmsi, m ta byen di w, yo pran dechè a nan peyi nou, y al devlope l nan peyi pa yo. Alò nou menm, nou pa ta ka fè l tou? Yo pa di nou pa pran plezi. Yo pa di nou pa pran plezi, yo pa di nou pa bwè ti gwòg nou. Mezanmi, men fò n kreye. Nou pa ka bay tout tan nou nan chita jwe domino tout jounen, bwè gwòg tout jounen. Nan, kòmsi nou met tèt nou sou kont dyaspora. Non, se pa sa ke l ye. Se pa sa l ta dwe ye mezanmi. Met tèt nou an plas. Si n chwazi kreye, m pa kache nou. Moun ki kreye a, moun ki vle travay la, ebyen, si n enterese ak sa, gade n ap gade ke nou gen plis lajan ke moun k ap viv nan lòt peyi yo. Piga nou met nan tèt nou pase nou wè lajan ameriken pi wo, e lajan nou pa gen valè. Non, se pa sa ke l ye. Se travay ou menm gade w ap gade. Gade n ap gade, nou kapab gen plis lajan ke moun sa k ap travay an dola. Piga nou janm wè l enposib paske nou wè yon moun ap travay an dola, nou menm n ap travay an goud. Piga nou janm wè l enposib kòmsi ke nou pa ka gen plis lajan ke moun k ap travay an dola. Nou ka genyen l. Nou ka genyen l. Nou wi nou ka genyen l. Pa gen lajan k pa gen valè. Men, jan peyi a ye la, fòk nou kreye. Jan peyi a ye la, nenpòt ti bagay ke n kreye, m pa kache nou, gade n ap gade n ap wè moun ap gen foli vin envesti nan peyi a. Gade n ap gade, ensekirite ap rezoud nan peyi a. Antouka, jèn ki kòmanse evolye nan bagay plastik sa yo, jèn sa yo an Ayiti, mesye, kenbe la mesye, mesye, se pi gwo efò ke n ap fè nan vi nou la. Paske adoken an, Leta te konn ap achte l, bon kounye a, alepòk, bon kounye a m kwè yon grenn adoken kapab moute 10 goud. Men, nou gen bagay ki pou fè adoken an nan peyi nou. M kwè ke yn fwa ke nou konsantre sou sa n ap fè a mesye, nenpòt lè leta ta bezwen achte adoken, kounye a la, nou menm nou deja gen adoken an la. Mesye, kenbe la, pa dekouraje, konsantre, rezilta ke n ap chache a mesye, li pa lwen, l ap rive sou nou kanmenm. Si chak jèn te ka chita kreye yon bagay konsa, m pa kache nou. E se pa sèl plastik la tou ke n ka viv. Non. Se pa sèl li menm. Men fò n chita panse pou nou kreye yon bagay. Wan, fòk ke nou pa wè anyen enposib. Sou sa ke yo konprann, yo konprann y ap vin kòbòy memwa nou an, pou nou wè tout bagay enposib, se sèl blan k ka fè l, nou menm, Ayisyen, nou ka fè l tou. Se tout konsèy sa yo m te vin pote ba nou la, pou nou wè si gen kèk jèn ki ta vle kreye de bagay, pou nou wè jan bagay la kapab fèt. Enben, mèsi bokou. Pa bliye kite yon abòne, yon like, epi kite kòmantè pa w la pou n ka enterese travay sa. Mwen deja di w mèsi bokou, a la pwochèn.